Mèsi Bondye. Konsa. Ok, ou konprann? M pa t ap janm desann osi ba konsa. Li parèt kokorat, li parèt kòmsi yon moun ki immature, kòmsi ki pa gen matirite, kòmsi ki pa pran yon foto ni yon fi parèy ou pou w voye l ba yon lòt pou w fè videyo. Non. Pa vrè ditou. Donk moun, paske ou konnen se konsa l ye. Se pa fè m ka aji, se sa k fè gen anpil divizyon. Depi youn close a lòt, ou wè yo te gentan di w, sa entèl te di sou ou, entèl te fè sou ou. Sa k fè yo pase anpil peripesi kòmsi pou yo mete mwen menm avèk Fedna dozado. Lè yo di Fedna yon bagay, Fedna toujou di m konn sa Milova ka fè. Donk se sa m bezwen gen lakay ou. Lè yon bagay yo di m Fedna di, Fedna this, Fedna that, m di ok, li di l that's it. M pa menm di Fedna, e pa m tande w di tèl bagay sou mwen. Paske m konnen kòmsi moun ki vin di m sa m konn ki moun li ye. Èske w konprann sa m di w la? Donk matirite sa fò w mete l. Lè w alèz ansanm avèk, e pa sèlman pou mwen menm non, lè w alèz ansanm avèk yon moun, lè yon moun rele w li di w entèl di tèl bagay sou ou. Kòman w fè konnen entèl di tèl bagay sou mwen? Paske w te gon bagay ou t ap pale a entèl. Kòman entèl fè fè w konfyans pou l di w? Èske w konprann? Fò w reflechi epi tou pou w swiv. E sa k fè m toujou di, mwen menm ansanm avèk Fedna, m toujou di nou trè edike nan sans sa. Paske gen anpil yo di, e Milova di, Fedna di, e vre, Fedna ekri m, men entèl ki di m tèl bagay, m di a bon? M di bon, men kòman sa te ye li menm tou? Epi tou nou avanse, ou konprann? Donk pou afè foto a, m pa t ap janm desann osi ba konsa. Jamè, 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 jamè. E Doudoune si l vle li ka bay prèv tou. M pa t ap fè yon bagay konsa. Ok? Donk, Antouka. Dezyèm fwa ke nou te antann nou an, m te antann mwen ansanm avè w ak tout kè m, se te yon aktris ki te fè l, m te antann avèk tout kè m. Wè, men kòman m ye, depi m p ap pale a yon moun, m p ap pale avè w. M pa ka fè sanblan. Ou konprann? M pa ka fè sanblan avèk whatever moun li ye a. Ou konprann? Depi m byen avè w, m byen avè w. M pa byen ansanm avè w, w ap wè sa egzakteman ke m pa byen ansanm avè w. Donk, ou di konsa ke m pa t byen ansanm avè w ak tout kè m, tou sa. E pa vre ditou. M te ba w tout, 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 tout mwen menm. Sa ke ou gen gwo san, se youn nan bagay m ap chache chanje lakay mwen. Mwen gen gwo san. Donk, alepòk diskisyon an te pete lakay ou, te di m sotiz tou. Mwen, mwen di w sotiz tou, donk nou vin divize. Sa pa t ap fè ke nan nivo m gentan vin ye a pou m al pibliye foto w, ou whatever sa yon moun ta fè m, m ta gen foto entim li nan telefòn mwen, m pa t ap janm rann li sèvis sa. Paske mwen tou m gen foto entim mwen nan telefòn mennaj mwen. M fè sa souvan. Paske se youn nan bezwen yon relasyon, ou konprann? Donk. Antouka, mwen menm li te still toujou nan tèt mwen. Non, jiskaprezan l ka still toujou nan tèt ou paske A l'avenir, ou ka jwenn vrè repons ou bezwen, ou ka jwenn kiyès ki te fè sa. Men mwen jiskaprezan m klè avèk konsyans mwen. Ban m di w, m pa bezwen chache okenn repons sou sa ankò. Li klè. Ou di m li nan bouch ou ke se pa tou, li te toujou nan tèt mwen. Non. Men apati de kounye a la m jis retire l. Paske nan bouch ou, donk si w konnen w te fè l, sa se ou menm, sa se konsyans ou. Men mwen menm, se pa paske w te janm anba kè m non. Men se te pi gwo malè ki te rive m nan vi m. Etan done ke aswè a la, ou ouvri bouch ou pou di m ke se pa t ou menm, donk se padone klè. Ok, donk m retire sa nan tèt mwen, m pa bezwen janm bezwen konn kòman yo te fè pibliye ankò, m pa bezwen konn bagay konsa ditou. Epi m just retire l nan tèt mwen, m konnen ke se pa t ou menm ki te fè sa, that's it. Ya lè fini tou, si yon atis di konsa, Milova te di lap fèl tou sa, poukisa moun nan pa baw yon mesaj kòm prèv, Milova voyel ban mwen, poukisa moun nan pa baw yon mesaj kòm prèv ke m voyel ba li? M se moun ki toujou ap chanje telefòn, dèfwa menm foto pam m pa gen sou telefòn mwen, m toujou ap chanje telefòn. Alepòk lè bagay sa pran lari, lè sa m gon iPhone, m fenk gon iPhone 11 pro. Donk, m oblije kòmsi, ou konnen iPhone se premye fwa m itilize iPhone. M pèdi tout sa m te gen sou Android mwen. Donk, pou m pa bezwen jistifye, m pa t ap desann osi ba ke sa, ok. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ban m di w, fanatik yo te di konsa, yo konnen Widiana von move moun, li fè l a tout kè l, men Milova te di nan yon live li gen rankin, li p ap janm zanmi Widiana. E pou pwomèt yo la, èske sa nou fè an nou fè l ak tout kè nou, èske nou mete granmoun matirite lakay nou pou n pa kite ti bagay nyèzri mete nou nan diskisyon, vin fè live sou entènèt, vin fè jan de bagay sa yo. Si pa aza nou ta gen yon ti pwoblèm n ap just jere l an prive. E m pa ta espere sa non paske kisa n pral genyen pou n gen pwoblèm? Ou konprann? Men si sa ta rive kòm se lòm avèk lòm nou ye pou sa just rete an prive. Ok, ban m di w. Relasyon moun ak moun toujou gen diskisyon. E de moun ki renmen tou kòmsi ki k ap fè lanmou konn nan diskisyon, m pa ta bezwen di w pou de moun ki byen. Demen si Dye vle lè w gen dwa fè m yon bagay m fache, aprè demen m gen dwa fè yon bagay ou fache. Nou jis bezwen matirite pou n di a Milova sa w fè m nan m pa renmen l bat bagay. Kòmsi nou pa bezwen yon lòt moun ki pral vin di Oh Milova di sesi sou ou Widiana di sela sou mwen. Ok m konnen Milova ka di m konnen Widiana ka di. Donk what the fòk yon moun pale de mwen. Fòk ou pale. Donk. Donk si w ap pale de mwen se paske w dèyè m, ou wè tout sa m ap regle. Donk se taktik sa mwen anplwaye depi lontan. On mwen, m pa bezwen konn sa whatever moun li a di sou mwen. Donk se ou ki pral mete matirite nan paske ou renmen live, ou renmen sa. Kòmsi pandan 2 fwa se ou k live avan. Ou konprann? Nou pap diskite sou sa non, men pandan 2 fwa se ou k live avan. Donk si m fè yon bagay, w ap di m, w ap text mwen, Milova, ou sot fè yon reyaksyon la m pa apresye ditou, donk ou ka fache pandan jounen an, men w pa oblije moute vin live. Paske lè n ap regle sa n ap regle a nan WhatsApp, fanatik pa konnen, kòmsi lè nou fin fè sotiz la sou YouTube la, nou bay pozisyon pou moun, pou n pèdi fanatik. Ou konnen kòmsi chak diskisyon, kòmsi dèfwa kòmsi chak nan zye m tonbe, m pèdi anpil followers, ou konn sa? Yes, yes. Petèt ou gendwa pa kontwole sa. Paske gen moun serye k ap di, oh, m p ap swiv moun sa ankò, moun sa yo pa yon modèl, yo pa yon egzanp. Ou konprann? Donk fòk nou eseye mete yon pwen nan afè sa. E pa fòk non ou menm kòmsi whatever bagay la, kòmsi ou moute live pou vin bagay. Fanatik yo pa, rezo sosyo pa tribinal. Nou granmoun kounya, m jis gen matirite, that's it. M t ap regle bagay timoun, bagay tèt cho, kounya nou jis gen matirite, that's it. Ok, nou jis gen matirite. Donk, rezo sosyo pa tribinal, m panse ke si gen yon bagay nesesè, poukisa w pa fèmen sa? Si gen yon bagay, si m fè yon bagay, nou ka diskite sa sou WhatsApp oswa nou diskite sa fas a fas. Nou pa oblije tankou chen manje chen. Deja n ap viv nan yon peyi, franchman, peyi a deja ap strese moun, tout moun ap chache kite peyi an. Donk, sa ta pral fè kòmsi, sa t ap fè vrèman mal, jodi a m nan diskisyon avè w epi demen se m tande w mouri oswa w tande m mouri. Kòmsi. Menm lè nap fè zen, kòmsi nou gen kè, konprann se moun nou ye, kòmsi sa fè w mal, wap di kèt, kèt, Milova, Milova mouri m pa menm gentan mande l padon, mwen map di, Widiana mouri m pa menm gentan mande l padon, donk afè divizyon, zen, pasi pala, li pap mennen nou nulle part, okontrè li kraze nou, ou konprann? Antouka pa gen pwoblèm, kounya, mwen menm m son moun timoun, m pa renmen kenbe moun nan kè, sa pa konn rive m, e m son moun tou ki renmen zanmi e ki pa janm gen chans nan zanmi. So, kounya la, mwen menm ansanm avèk Milova pa nan bagay zen ankò, si gen posiblite pou nou travay ansanm, n ap jwenn sa e gen matirite, pa gen afè kite pwojè moun, pa gen afè fè kòlè, no, m pa vle bagay sa yo menm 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 menm, paske se nou menm ki pou fè fanatik nou yo damou nou, lè n ap fè fè sou entènèt la, n ap fè fanatik nou yo damou. Nou pa tande w non. Si nou fè ansanm pou nou travay. Se sa k ap pi bon. Se sa k ap pi bon. Donk, Kalezo, eskize, Kalezo ap di m mete Christoo, Christoo bloke m sou Instagram, m pa ka mete l, li pa anba live mwen, li pa anba l fè Ban m di w, ban m di w yon pawòl, men pwoblèm, men pwoblèm anpil aktè, aktris nan MK Agency genyen. Sitou medam yo, dayè nou wè mesye yo pa konn nan diskisyon. Imajine w lè w tande yo di, Entèl, entèl di bagay sou ou. Moun nan mande anraje li live pou l denigre yon lòt san ke l pa poze kesyon pou l di, apa m tande tèl bagay, tèl bagay, kòman sa fè fèt? Pou l diskite sa ansanm avè w. Li mande anraje, li moute li live pou kòmsi li menm li pafèt, li pa konn denigre moun, li pa konn pale moun mal, kòmsi li menm li se yon sen. Èske w wè sa m di w la? Donk si moun parèt la, li di w, Humm Widiana, pa bay manti ou konn fè ti tripotay ou sou moun, ou konn pale moun mal, konsa tou moun pale w mal tou, èske w konprann sa m di w lan? Men lè moun nan, yo di, Milova di yon bagay sou ou, moun nan kòmsi tèlman sanziyèz la nan tèt li, kòm yo kòmsi kounye a gwo bagay buzz, se zen k fè moun avanse sou rezo a, moun nan menm rele w l ta di, ah Milova m tande tèl bagay, nan ki kontèks, kòman sa fè fèt, kòman sa fè di? Ou konprann? Moun nan oblije moute live pou l ap kakaye, l ap rabe son, pandan se tan li menm li pa pafèt, li menm tou l konn pale moun mal, li menm li fè tripotay sou moun, li menm tou l fè sa k pa sa. Èske w konprann sa m di w la? Donk se sa moun nan pa ka konprann. Dayè depi w pa ka jije tèt ou avan, ou p ap ka jije yon lòt moun. Jenny Queen ta renmen fon live avèk Fednaelle. Bagay sa yo. Eh Kalezo. M pa gen filtè ankò non m Jenny Queen avèk Fednaelle ki pou ta pou yo ta Donk bagay sa yo mwen menm dayè m gen 25 ans sou tèt mwen se mwen nan panse avèk timoun paske m pa ta vle kite move egzanp paske m fè twòp e pa m fè twòp non yo mele m nan twòp sòs non m site twòp nan twòp bagay ki sal sou rezo a donk demen si Dye vle m pa pran pou pitit mwen ap di ah manman men sa manman te konn ap fè. Ou konprann sa m di w lan? Donk sa fòk nou reflechi ansanm avè l. Gen yon timoun se pa yon mens afè. Donk kòmsi renmen ansanm avèk gon mennaj tou kòmsi ki kòmsi ki son figi piblik ki respekte tèt li, ki ap ki gon liy dwa epi pou l wè gon fanm konsa like that like this tout jounen zen pasi pala, nèg la ap di oh m renmen manzè se vre men m desi m oblije bay vag paske fanm konsa pa ka okipe pitit mwen pa ka manman pitit mwen ou konprann? Donk si w renmen nèg la w oblije kòmsi bay tèt ou yon direksyon di bon Fò m chanje paske chanjman li la pou nou tout fè l. Yes, antouka, m byen kontan aprè midi an nou chita nou fè ti pale sa, nou te gon pakèt moun k ap tande nou, nou gon pakèt medya anba live nou, m konnen yo pral dekòtike sa nou di yo, nou gen Doudou, nou gen Lovely Love, nou gen Kechou, nou gen D-Wens, nou gen Peterson, tout la. E m swete sa nou fè an, li rete la, li pa rive pi lwen. Yeah, mwen menm, men yon bagay ankò, gen anpil moun ki toujou ap di medya ap desann yo. Ni Demi-Ex, ni Doudou, ni Lovely Love, whatever moun k ap fè videyo zen sou rezo a, yo pa denigre aktè, aktris, ou ba yo posiblite, ou ba yo zen. YouTube la pa pou nou sèlman, ou ba yo zen, yo pran zen, ou konprann? Èske yo ap viv lakay nou? Non, yo pa viv lakay nou. Menm jan kòmsi gen medya, tout sa k ap pase lakay mwen depi kèk mwa la, yo konnen m vire, yo konnen m tounen, yo konnen m chita, m konnen m nan diskisyon avèk Dani, yo konnen m kanpe, yo konnen tout sa m fè, yo konnen pandansetan mwen menm m konnen m di kèk pandan 6 mwa sa k rete a, m ap fè yon fason pou m pa nan zen, pou m pa nan zen, epi zen ap bouyi sou mwen. Donk, ann di si Lovely Love ansanm avèk Landy te move moun, yo t ap pataje l epi tou. Yo t ap fè videyo, yo t ap ban m bon frap. Èske w konprann sa m di w lan? Donk fanatik menm t ap al joure, t ap al di, oh li konsa vre, li konsa vre. Pandansetan mwen m la, m ap eseye swanye imaj mwen, pandansetan m pa konnen ki zen k ap bouyi sou do m. Èske w.